anfòm. Jodi a m vin pale nou de kòman mwen fè yon ti ragou. M pa montre nou kijan m tranpe l, paske m konnen depi se fanm nou ye, nou deja wè kijan m tranpe, nou gentan konnen kijan yon vyann tranpe. Se sa k fè m pa montre nou kijan m tranpe l, kijan m sasonnen li. Men si nou ta renmen wè sa, n ap vini, nan nou mèt ekri m anba videyo a, m ap montre nou kijan m tranpe vyann nan. Sa se ragou a, sa e kote l bouyi a. Fòk nou wè l mennen nan veso a. Li bouyi, mwen fin tranpe li, m pase l chodyè, m mete l bouyi. Se yon ti ragou pye kochon mele ansanm avèk po bèf. Konsa m fè ragou a, sa e kote l bouyi a, li byen konsonmen nan chodyè a. Nou wè jan m mete l bouyi. E konsa m mete l bouyi, sa se engredyan yo pou m mete ladan l. Sa e lè m fin fè sòs la, sa e zonyon m. Sa e zonyon mwen rache, kawòt mwen, mwen rache piman, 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 piman pike mwen, magi m, epi piman dous mwen, avèk pèsi mwen. Si nou wè m pale konsa, nou konnen depi w p ap viv ann Ayiti, lè pou repete bagay yo an kreyòl, ou konnen ou dezabitye ansanm avè yo, ou an jan ta, ou an jan bege ladan yo. Paske ou konnen lè w ap achte, itilize, se nan lang kote w ye a, nan lang nan pou w achte l. Lè pou tradi li an kreyòl, li an jan difisil pou ou. Se konsa. Epi men chodyè, men lòt chodyè mwen mete cho a. Lòt chodyè mwen mete cho a pou mwen fè sòs la. Sa e kote m met pat tomat la fri a. M ap fri pat tomat la pou m mete l ladan. Sa k fè nou wè kawòt la fri ladan l la, se paske. Ok, se konsa li soti, li vin pase, m bay koulè, m awoze l avèk pat tomat la, se konsa l soti, kounye a m bay fè ti kouvri li pou l pran ti koulè, pou l ka bay pi bèl koulè. Gen moun ki mete safran ladan l, mwen menm m pa mete safran, m pa renmen lè l twò wouj la, m pi renmen jan l ye a, se sa k fè mwen m pa mete safran ladan l, men si nou vle fè l nou menm nou ka mete safran ladan l. Ok, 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 se konsa ragou a devni, mezanmi. Jan nou wè l la, se konsa ragou a devni. Nou menm si nou pa bezwen pou l gen tout dlo sa ladan l, nou ka mete mwens dlo. Mwen se paske se avè manyòk ansanm avèk fig mwen pral manje li. Ou konnen depi se.